la, m sot ba w kòb, ou gentan di w bezwen kòb ankò pou w manje. Enben, gen seri de fanm ou gen nan kay, pito te plante yon pye lam. Lè sa ou ta gen espwa lam nan. Ah, cheri, depi jodi a nou kite. Epi tou m pral fè pa pou m chatre m pou m pa nan fanm ankò. Non, m pa ka fik bo kòb e talè la. Epi, e poko gen, menm gen nenpòt 15 minit ou gentan mande m kòb. Hein? Paske m pa, pye lam lan lè w plante l, w ap jwenn ladan l. Epi fi a li, m pa wè anyen m jwenn non. Senpleman, kout gouyad, kout gouyad, agoch adwat. Epi kounya la, kisa m jwenn la? Kantite m ap envesti nan ou. Oh! Vòlè! Are! Sa w gen, sa w gen, sa w gen, sa w gen? On vòlè ki pran valiz mwen kounya la. Ti vòlè sa, epi pa kenbe ti vòlè, ti vòlè raz ou ye. M pa konnen. Nan koulwa la ou di l wè. Wi. Yo manke kenbe w ti vòlè, ti vòlè w ye, yo manke kenbe w. Wè. E mwen k fè pa kenbe w. Nèg la ou fin rive nan dwa w ki kenbe bip konsa. Epi m di nèg la konsa, e li mèt lage w. Eben m fè pwa wi. M vòlè w a kenbe m. Men li manke kenbe w, mwen ki fè nèg la pa kout dèdè w. Wè nèg la fin rive konsa. On ti kal konsa ki manke pou nèg la kenbe w. Epi misye pa te ka kenbe m. Pran valiz la nan men w. M di misye konsa li pa bezwen e ou mèt kite w ale, ou fèk ap aprann vòlè. N ale frè, n ale. Si w kwè manti nan mande kòman pral ak ou. Ou pa remèt valiz la a moun nan, ou pran. Gen lè w ap dòmi. E pa eseye w t ap eseye? Eseye m t ap eseye. On fout vòlè w ye nèg. On ti vòlè. Yo, m pa fè kenn kote ak ou ankò non nèg. Si w vle wa swiv mwen. Si w vle wa swiv mwen. Gade kaka mesye. E, ok, kote n ap prale? Kote n ap prale? E kouke non la, e kouke non la. Ok, kote kouke non la, kote kouke non la. Ou pandan n ap mache a nou pa ka chèche yon nèg. Twòp tan monchè. Ok, ann ale, ann ale.